Bonjou, bonswa, nou avèk nou. Queen Lisa, your Haitian teacher. Lè w moute sou YouTube la, tape Queen Lisa Haitian Teacher. W ap jwenn tout sa w bezwen, leson an anglè ou, entèvyou pou jwenn travay, etc. Ok, nou gen lòt patnè m nan k avèk mwen la. L ap li an anglè, mwen m ap tradui pou nou an kreyòl. Let's go! Okay, guys, welcome everybody. So the first question we have here is, how would you deal with a difficult client? Ban m di l pou nou ankò. How would you deal with a difficult client? Ok, kesyon an tradui an kreyòl. Kòman w kapab pou deal oubyen pou manevre yon client, yon kliyan ki difisil la? Ok. Now, moun nan reponn, li di, I would deal with a difficult client by remaining calm, by following my training and the rules and procedures detailed by my employer. Ban mwen rekòmanse pou ou. I would deal with a difficult client by remaining calm, by following my training and the rules and procedures detailed by my employer. Ok, li di konsa, mwen t ap deal avèk yon difisil kliyan, by remaining calm vle di m ap rete poze, e m ap suiv training e rules ke mwen te pran nan pwosedi detay anplwaye m nan. Sa vle di bòs mwen an. Ke pwosedi ke rules ke m te pran, skills ke m te pran yo, m ap suiv yo, m ap rete calm, ok? Sa vle di depi w rete calm, moun nan gen dwa difisil, li ou kapab deal avè l. Men si moun nan difisil, ou menm ou moun difisil tou, ou li anlè w anlè, li sou joure w sou joure, nou p ap janm ka deal. Men si moun nan ap fè diskisyon, ou menm ou rete calm, epi ou suiv skills ou, ou suiv pwosedi ke ou te pran, e anplwaye w ke ou te moutre ou a, of course w ap ka deal avèk yon difisil kliyan. Okay. And then they say, and by using good interpersonal skills and the relatable experiences I have gained to quickly resolve the issue. E yo, y ap itilize bon skills ke yo te entèprete a, yo te entèprete pèsonèlman, e y ap itilize eksperyans ke yo te jwenn byen vit pou yo resolve pwoblèm nan. Resolve vle di pou yo ka jwenn rezilta a pwoblèm nan. Kontinye. Kounya, men nou la, I would always be positive, demonstrate empathy towards the client to show them that I genuinely care. Ban m reli l pou nou ankò. I would always be positive, demonstrate empathy towards the client to show them that I genuinely care. Yo di ke y ap toujou, toujou rete pozitif e y ap demontre kè sansib anvè kliyan pou yo kapab montre kliyan yo vrèman care, yo vrèman gen pitye pou yo, yo vrèman care pou yo. Ok? And now we will continue. Oh. And apologize. Oh, okay, yeah. And apologize for any negative experiences they may have had. E y ap prezante eskiz yo bay nenpòt eksperyans negatif ke yo te genyen. Okay. So while dealing with the situation, I would use positive words and phrases, focus on what we wanted to achieve, and work hard to build a strong relationship moving forward. And yo di pandan ke y ap deal avèk sitiyasyon sa, yo ta renmen itilize mo ki pozitif yo and fraz yo pou yo ka fokis nan sa yo ta renmen acheve a nan travay di an e nan pou yo ka build, pou yo kapab bati yon relasyon ki fò. Strong ki vle di fò. Yon relasyon ki fò, moving forward, sa vle di pou yo ka kontinye ale pi devan avèk kliyan. Yon bon relasyon avèk kliyan. Okay, so with any difficult client, I would listen. I would not take anything they said personally. I would try to learn as much as I could about their situation and personality. And I would always be considerate, nice, and caring. Ok, yo di, avèk yon difisil kliyan, yon kliyan ki difisil, m ap renmen tande, e m ap, I will not take anything they said personal. E mwen p ap pran anyen ke yo di pèsonèl. Paske moun nan gen dwa di yon pawòl la, e ou menm ou pran l pèsonèl, ou panse se avè w l ap pale, epi ou vin fache. Non, fòk nou pa fè sa mezanmi. Paske pasyan yo, elderly yo, yo yon ti jan gen pwoblèm brain tou, yo yon ti jan psych, sa vle di, yo psych, yo psych, yo pa vrèman kapab fokis sou yon bagay, brain yo gen dwa panse yon lòt bagay. Sa vle di yo gen dwa di yon vye koze, men ou pa bezwen pran l pèsonèl paske yo pa konn sa y ap di e yo pa konn sa y ap fè. Ou konprann? Se poutèt sa ou menm, ou p ap pran sa yo di pèsonèl pou fache. Ok? I will try to learn as much as I could about the situation. So, w ap eseye pou aprann, e valè ke ou ka aprann nan sitiyasyon an, e w ap, e pèsonalite yo. W ap aprann pèsonalite yo tou, e w ap would always be considerate, nice and caring. W ap toujou konsidere pou be nice e konsidere e care w ap ba yo a. W ap toujou rete calm and nice ansanm avèk yo.